Yo, yo, sa k gen la? This is your boy, New Chalè Baby. So, tout moun ki toujou abitye sipòte m yo, e jodi a m pase la pou m di nou ke m bezwen sipò nou, paske nou konnen mwen menm tout sa m ladann, se a nou menm m gen pou m rann kont, e nou konnen ke sa fè de tan depi m ap travay ansanm avèk demwazèl sa ki rele Mayou nan labèl de devlopman atistik mwen ki se BTMG Big Thing Music Group. So, li pral patisipe nan yon trè bèl festival k ap fèt 23 jen nan Complexe Culturel des Retrouvailles, ansyen kote Café Trio te ye a. Kat yo deja disponib, se 250 goud. So, tout moun ki konn sipòte m yo, nou pa bezwen tann se mwen menm ki pral mache lakay nou, frape pòt nou pou n achte kat la, pou n al sipòte atis la. Kòmanse rive sou mwen, kat yo, m gen kat nan men m, atis la gen kat nan men l, e gen de kote tou ke nou mete kat yo disponib pou nou achte, pou n sipòte atis la, tankou Factory Image Studio Foto e Video nan ri 14 M nan, epi anba l n ap tou wè Recréation Bar, e ri 22 J nan Kasou Extension, n ap jwenn kat yo disponib. So, mete nou prè, achte kat yo, epi al sipòte atis la. Pa kite mwen menm ki mache chèche nou nan vil la non, men tcheke m pou nou pran kat yo pou n sipòte atis la. One love. New Chalè, baby! Sou moun pito yo di manzè twò dwòl, paske l ap toujou.